Enfòmasyon. Enfòmasyon. Pakè kraze ankò, monchè. Pakè kraze ankò. Oh, oh. Dokiman pèdi. Dokiman kraze rak, monchè. Sa fè 6 fwa sou komisè Lafontant. Ah, monchè. Sou komisè Lafontant. Lafontant. E sa w pa konnen, e sa k pa medyatize yo? E fwa sa k pa medyatize yo? Misye mèt pran pri nan. Gwo pwoblèm nan pakè, monchè. Tèt chaje, mesye, bagay sa. Kò deli, kò di deli, ale, monchè. Selon Marie Yolène Gilles. Sou Lafontant ankò, wi. Wi. Ah, yè swa sa rive. Komisè Lafontant. Yè swa sa rive, selon Marie Yolène Gilles. Sa fè 6 fwa, wi. Se jij de pè t ap tann pou vini la. Non, men, tande, men se yon enfòmasyon li ye. Mwen menm, tande, ke yon nèg, Ou pa ka bay tèl fwa w bay li. Yon nèg vle bouche dyòl a mwen. Ou pa ka bay tèl fwa w bay li. Hein? Ou pa ka bay tèl fwa w bay li. Men non, tande, mesye, mesye, eben, yo mèt vin arete m, mesye. Men si m pa ka lage enfòmasyon ke m genyen nan bon ti mamit, yo mèt vin mare m, mesye. Pèp la ap wè ke m ap bay enfòmasyon, yo vin mare m. Men, avan e sa w te toujou ap fè, wi. Men ou wè Zak Avan e sa w te toujou ap fè, wi. Son nèg pou, finalman, pou nou pa bay sa, li egzajere. Paske mwen m pa janm konprann. Pakè a pa kache. Jacques Lafontant, mwen m pa konprann misye. Non, nimewo 1. Misye son, m pa konnen, fòk yo bay misye yon pri. Ban m di n. Non. On bagay espesyal. Kòman sa? Non, ekoute, son nèg ki espesyal nan tout sa l fè. Mwen renmen pri a ou di a. Fò w bay misye yon pri. M pa konn kòman w Pri nan ki nivo? Men son nèg ki espesyal. Ekoute, pou yon nèg gen sa ki pale, diskisyon ki fèt sou misye. DCPJ, CSPJ alò, rapò, non sètifikasyon, li toujou la. Men se moun gouvènman an, mon frè. Gon pakèt lòbèy avèk minis jistis, gwo skandal, li toujou la. C'est le jeu de l'équipe. Lòt nèg sòti rapò, UCREF, lòt bagay, misye toujou la pi rèd. Moun, moun al nan radyo. Radyo, Denonse l. Denonse prizonye ki te pran 10 000 dola, bay misye 10 000 dola pou yo, misye la pi rèd. Arete w bezwen vin arete w. Pakè kase. Arete w bezwen vin arete w. Repriz, yo vòlè tout bagay, y al misye la pi rèd. Arete w bezwen vin arete w. Mesye, pa anmède, tande, pa anmède. Kite misye la. Arete w bezwen vin arete w la. Pa gen pwoblèm, mesye. Pa gen pwoblèm. Sèl bagay gouvènman sa fè, depi 2 zan y ap gagote nan pouvwa avèk André Michel, tout ekip lan, tout nèg ki te la, Nenel Cassy, Rosemila, madanm ki renmen joure anpil la, etsetera, ou konprann, Ricard Pierre, yo tout vòlò sa yo, sèl bagay ke yo fè, se ogmante volim ensekirite an Ayiti. Sa sèlman yo regle. Sa sèlman, kòmsi si gon nòt w ap chèche pou bay, w ap di ki rezilta moun sa yo bay pandan 2 lane, yo sèlman ogmante volim kidnaping nan nan peyi an, yo ogmante volim ensekirite. M ap gade yon ti granmoun, m tande lavalas, m pa konnen, m wè ti granmoun, gen moun ki fin wè mò. Misye gentan, misye t ap manje m deja, wi. Gen lè l poko jwenn jou a, ou konprann? Bon, misye fin wè mò, mesye. Fò misye te ka al kay medsen omwen, fò yo fè yon bagay pou li, jere bouch li avan tou l pale nan mikwo, nan mikwo. Bon, misye gen lè, misye gen pwoblèm avè m paske m ankouraje mouvman pèp la. Misye pa ka fin bon moun. Gen yon ti granmoun ki fin wè mò, petèt kounye a si yo pase pran l, pran l, l ap di mwen t fè yo pran l, sa di m p ap okipe l. Ou konprann? Sa di menm pèp sa k nan mizè t pa ka manje a, wi. Epi l gon ekip moun ki pa menm ka manje t nan mizè, wi. Nèg la leve maten men yon kafe l pa ka pran non. E kounye a li estime se mwen t pwoblèm nan, alòske se li m ap defann. Paske si Ayiti gen sekirite, l ap bon pou li avan m, paske mwen m se yon tikè m ap peye pou m al vizite l. Li menm l ap viv an Ayiti avèk fanmi l. Alòske li estime m se yon anmèdè. Paske depi plis ke prèske yon mwa la, kidnaping diminye nan peyi a. Sa vle di ke, ekoute, Ariel Henry la ki gen tout responsabilite sekirite piblik nan men l, tande wi, sekirite piblik la, li t responsab li. Gang miltipliye nan peyi a. Lè polisye mobilize pou atake gang, misye pran tout polisye yo l al danse rara kanaval Okap. Pretèkstan ke l pral selebre 18 me. Li kraze operasyon polis lan. E an konsekans, 2 blende PNH boule pandan Ariel pran polisye al brase ren, lòt bò a fè grimas nan Kap Ayisyen. Epi tout moun kanpe ap gade, epi yo ap sanse fè analiz, kounye a nèg vin fè divèsyon, o sesi, yo t ap ri m, yo t ap sesi sela, epi tout bagay, moun pran rezo sosyal, epi sijè a bli, sijè a tou vire nèt. Paske Ariel Henry kreye anbyans pou n pale, epi nou tou kite tout mouvman popilè t ap, te kòmanse bay rezilta nan peyi a. Sa k pase kounye a? Bagay yo anpil. Bagay yo tris. Bagay yo tris wi. Sa vle di ke si nou pa konsyan ke nèg ki pi danje a se Ariel Henry li ye. Si n pa konsyan misye pi frajil ke Izo, Ti Lapli, e Bougòy, Lanmò 100 jou, e zanmi li Vitelòm. Se ranse n ap ranse, jwe n ap jwe. Kounye a mwen menm chak jou m vin la, fè estoma m fè m mal, santi m pa anfòm menm, tonbe pale anpil, fè rara. M pa gen tan pou bagay sa yo. Aktyèlman la, m ap pale de lòt bagay, lòt bagay kiltirèl, agrikòl. Wè m gentan ap pale avèk myèl lakay la, myèl lakay nan Aken. M salye tout ekip la k ap travay seryezman. Ou konprann, Tòya k ap travay. Donk sa yo plis enpòtan, yo ka itil peyi a. Menm jan m te chanje fòma emisyon an, m te vini avèk kesyon ODV a, ebyen m ka toujou chanje li, alòske l ap bay rezilta, paske m p ap envite moun vin pale bagay grimas, apa de kèlke moun k ap fè travay pozitif sou peyi a, ti jèn k ap envante, tankou m wè gen yon ti nèg ki envante yon bagay, kòman yo rele bagay sa, enkibatè, k ap pwodui ti poul, sa yo plis itil la repiblik, yo plis enpòtan, paske m rann mwen kont ke Kòman m fè, m pa ka ap denonse gang epi se gang k ap pwoteje gang ankò. Donk se yon tan pèdi. W ap denonse gang, kiyès ki sou pouvwa se gang. W ap denonse gang, kiyès k ap bay gang sekirite, se menm moun ki swadizan ap dwatete frape. E nan betiz n ap pase m. Menm moun k ap dwatete frape yo. Way se, epi, epi tande, se menm moun sa k ap pwoteje gang. Kounye w prale, kounye yon moun pral di m, peyi sa TT, non, gen lespwa monchè, pa dekouraje, nou pa, non, pa fè sa. E nan betiz n ap pase m. Se yon peyi k livre ak bandi, polisye nan gang, chèf polis nan gang, minis nan gang, premye minis nan gang, nèg nan palè gen gang pa yo, tout nèg nan gang. Sa di mwen m pa ap kraze lestomak mwen pou m di yo n ap konbat gang. Ki gang? Kòman, kòman m pral konbat gang lòske se gang k ap dirije? Sèl konbat ka fèt la, se derasinen tout gang yo nèt wi. Sa sèlman wi n ka fè. Sèl konba n ka fè, se derasinen tout gang. Men si e kòmsi pale te te bagay non, pa gen anyen k ka fèt la. Nèg yo pwouve ke yo nan gang e gang nan itil yo nan peyi an la. Pa gen ankenn konba k ap mennen kont gang nan peyi a. Li klè. Li klè pa gen ankenn konba k ap mennen kont gang. Ce gouvernement, li pwouve ke l marye ak gang. Pa gen ankenn konba k ap mennen kont gang nan peyi a. Se yon verite li ye, donk m pa ka bay tèt mwen manti sa a. M di nou deja m pa nan blòf ak moun. Paske bandi yo twò alèz kòman bandi alèz ap nèg yo gen gen dwòn y ap fonksyone y ap non. Bandi pa konn alèz konsa ok se sèl peyi sou latè kote ke se gang k ap dirije epi bandi alèz. Gade yon polisye t tonbe avan yè la. Materyèl boule, polisye tonbe. Nèg kounye a nèg yo ap trip. Jiskaprezan yo pa di fanmi polisye a sa y ap fè ak li. Jiskaprezan, polisye Roberto, Charleston, nèg Gonayiv, gade materyèl polisye t boule. Kiyès ki fè l boule? Ariel Henry. Li pran tout polisye, l ale nan Okap al fè cho. Al brase lajan. Kounye a w panse moun fou m ye? Non, kounye a talè nan fè m pa jwi ti teri mwen. Fè m pa m pran tan. Kounye a m pral pran inè pou m ba l love. Ok, I love you.